Bondye beni nou, frè m ak sè m yo, lapè Bondye avèk nou. Mwen salye tout moun nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Maten an, nou pral priye ansanm avèk sè nou, sè Efan Doriska. Nou deja di w, pase yon bòn joune nan non Jezi, ke Bondye beni w. Bonjour mwen salye chak zanmi kap tande mwen nan lè sa toupatou kote ou ye mwen salye w a la glwa de Dye se toujou zanmi w sè w Efan Doriska nou pral lapriyè ansanm a la glwa de Dye. Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée. Papa nou ki anwo nan syèl la, Senyè, nou beni non ou, nou egzalte non ou, Senyè. Nou rann ou glwa, nou rann ou aksyon de gras, nou di w mèsi, Senyè, pou tout sa w fè nan lavi nou, pou sa ke w ap kontinye fè nan lavi nou. Nou beni non w pou sa, nou egzalte non w, nou ba w glwa, nou ba w louwanj, lonè, ou menm sèl ki merite sa. Nou beni non w pou sa, Senyè Dye. Ebyen maten an Bondye fidèl, nou apwoche devan twòn beni w Senyè Dye a chak zanmi ki te dòmi, ki leve an byen maten an ak tout fanmi yo Senyè. Nou reyalize ke se yon gras, se yon favè. Nou pa merite sa Pè Sen, men ou fè nou gras sa a Senyè. Ki moun nou ye pou panse avèk nou? Kiyès nou ye Senyè Dye pou ap veye nou menm lè n ap dòmi, menm lè nou pran lari Senyè? Lari an trè danje. Papa cheri men w pran swen nou kache nou kiyès nou ye papa cheri ki moun nou ye Bondye fidèl ou menm ki se mèt lavi a ou menm ki ap renye ou menm ki abitye fè wout kote ki pa gen wout pè sen nou beni non w pou sa nou pa gen mo pou n di w mèsi pou sa w ye si w pa t ap siveye nou lè konsa ènmi an te fini avèk nou li te fè sa l vle avèk nou deja men Bondye fidèl ou fè nou gras maten an nou leve an plèn fòm nou di w mèsi pou sa. Nou koube nou byen ba pou n mande w padon pou peche nou yo, pou sa nou fè ki pa nan volonte w yo, pou sa nou fè, Senyè Dye, ki pa fè w plezi yo. Nou mande w padon, padon pou lavi nou, Senyè, padon pou mankman nou yo, padon, Senyè Dye. Nou konnen a chak moman nou ofanse w, a chak moman, Senyè, nou kloure w sou kwa a. A chak moman, Bondye fidèl, nou fè yon bagay ki pa fè w plezi, nou mande w padon maten an, padon pou lavi nou, padon pou lavi chak zanmi, endistenkteman, toupatou kote yo ye, kote y ap tande nou, e kèlkeswa lè yo pral tande priyè sa, Papa cheri, nou mande w tanpri ou va fè yon travay espesyal nan lavi yo, nou mande w padon, Bondye fidèl, pou sa yo fè, Senyè, ki pa nan volonte w, padon pou fason yo aji, Pè sen. Dèfwa nou aji nou pa menm rann kont nou peche Senyè, nou dezobeyi w men nou pa rann kont de sa. Nou mande w padon pou sa. Tanpri Bondye fidèl pa antre an jijman avèk nou, fè nou gras maten an. Vizite sila yo Senyè Dye ki pa gen pèsòn. Vizite chak moun Bondye fidèl k ap tann yon repons nan men w Senyè, piske nou konnen se ou menm ki mèt lavi a. Nou konnen Senyè Dye ou pa janm lage pitit ou nan wout, ou pa janm abandone travay ke ou te kòmanse. Men Senyè Dye, maten an Bondye fidèl, nou leve yo devan ou Pè Sen, ou va di yon mo espesyal nan lavi yo. Genyen ki sou kabann lopital Senyè, genyen ki sou kabann lakay yo, genyen se moun k ap soutni yo, genyen Senyè Dye pa konn lè l jou, ni lè solèy kouche. Men Bondye fidèl, nou menm ou fè nou gras. Senyè, nou di w mèsi pou sa. Nou pa gen mo pou n di w mèsi. Nou pa pi bon pase yo. Nou pa fè bagay ki pi dwat pase yo menm, Senyè. Men tout sa se gras. Nou beni non w pou sa, Bondye fidèl. Nou mande w tanpri, Senyè Dye, ou va aji pou nou, Bondye fidèl. Ou va fè sa nou menm nou pa kapab fè, Senyè Dye. Ou va aji Senyè Dye nan dosye yo papa cheri ou va pile kote nou menm nou pa kapab pile kote nou pa kapab ale pè sen kote nou pa kapab wè yo Senyè ou va wè yo pou nou Bondye fidèl ou va ale pou nou Senyè Dye ou va fè gras Bondye fidèl ou va aji papa cheri piske nou konnen se ou menm ki abitye aji lè la lè Senyè Dye doktè di pwen final men ou menm ou di pwen ale ala liy pè sen ebyen nou pa gen pou nou dekouraje. Paske nou konnen ou toujou la avèk nou, ou pap janm lage nou nan wout, ou pap abandone nou. Men Senyè Dye nou vle rete lakay ou, nenpòt jan sa ye Senyè, nou mande w va ankouraje zanmi yo Senyè Dye, chak moun Senyè Dye kap tande nou, kap swiv ou Senyè, ki dakò mache avèk ou malgre jan sa ye, malgre chemen an li difisil Senyè, pakou yo, yo pa dous Pè Sen, men nou konnen Senyè ou pap kite nou wont, nou konnen Senyè Dye. Ou p ap lage nou, ou p ap kite nou tousèl. Ebyen, Senyè, ke nou mande w tanpri, ou va bay chak sila yo fòs, Senyè, sila yo ki dekouraje, ou va ba yo fòs, Senyè, ou va mete fòs ou nan feblès yo, Papa cheri, pou yo kapab kontinye lit la, paske ou pa peye kòmansman, Senyè, se moun ki la avèk ou jiska lafen, se yo menm k ap rekonpanse o dènye jou. Pa kite, Senyè Dye, pou n pèdi tan nan levanjil. Pa kite sila yo, Bondye fidèl, pou yo dekouraje, Pè sen, pou anyen pa retire yo nan prezans ou, paske w se doktè pa ekselans, ou se mèt lavi a, ou se moun ki wè nan lye sekrè a, ou se moun ki konnen tout bagay la, Pè sen. Men nou mande w tanpri, ou va fè yon bagay espesyal, ou va fè kichòy, Senyè, pou yo. Sa ke yo pa kapab fè a, Bondye fidèl, ou va fè l pou yo. E konsa yo va temwanye non w, yo va di, wi, se ou menm ki Bondye. Tanpri, Pè sen, nou konte sou ou, nou konte sou kapasite w, paske w p ap kite nou wont, paske w ap aji pou nou. Si n priye w, se pa yon kalite moun ki bon, men n priye w padon peche nou, o non de Jezi k ap renye pou tout tan e pou tout letènite. Mèsi Senyè, mèsi Senyè, à Dieu seul soit la gloire. Leve men w di mèsi Senyè, mèsi Senyè, louwanj pou ou Senyè, louwanj pou ou Senyè, mèsi Senyè. M espere nou pase yon bòn jounen zanmi m yo. Bondye beni nou, rete avèk lapè de Dye.